Charles? Sa w reponn bouch ou di m la? Apa m di w m bezwen yon moun pou travay anndan, ou di w pral chache yon limena. Wè pwoblèm sa m gen. Wè m vin la men madanm mwen pa janm fè travay. Manela! Men mwen Charles. Bon, ou leve maten an la ou pa fè anyen anndan kay la, sa k pase? Charles, m te di w m santi m bouke avèk kay la, yon bòn pou chache pou ban mwen. Ay, m pa santi m bouke travay ankò. Kòm ou te di m ou bezwen yon bòn, e ou konnen pandan m sot nan lari a la, epi m jis kwaze yon bèl ti dam, ou konn lè yon bèl ti dam? Kou jan l pale a menn, kou m esplike l de afè travay la, men li di m ke l ap ka fè tout travay yo, so m pa konn sa w panse, kòm m te mande w yon bòn, m pa konnen, m ap mennen l nan kay la. Talè Charles, sa w reponn bouch ou di m la? Apa m di w m bezwen yon moun pou travay anndan, ou di w pral chache yon limena, yon fanm ou met anndan. Anben fanm sa a, fanm paw li ye oswa w ap mennen l anndan? Mwen menm, pa fanm anndan kay la? Di m non. Wè apre de jodi Charles. Apre de jodi, m pral aprann pou m fè travay mwen anndan an. Se yon granmoun m te di w mennen ban mwen, m pa t di w mennen fanm ou anndan kay la. Pa fè m bagay konsa ankò. Men non, se ou ki te mande m, se ou ki mande m yon bòn. Yon bòn ou mande m. M pral aprann fè afè m. Pa ranse avè m. Se yon fanm mwen ye tou. Pa fè m bagay konsa. M pral aprann fè travay mwen tande. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande. M pral aprann fè travay mwen tande. Vakabon. M te di w sa, m di w fè travay, w ap pale m de bòn. Kounye a pa m di kon m ap mennen yon limena ba ou, ou di m non. Se sa, e sa m te bezwen. M pral fè travay yo kounye a.